Salitasyon a nou tout kap swiv chanèl la. Jodi a nou pral fè yon videyo sou afè aplikasyon, fason w ka ekri sou aplikasyon VN. Chache VN sou ekran w lan, ou jwenn VN, ou fè klik sou VN paske w telechaje l, download li deja. Kounye a, lè w fè klik sou VN, w ap wè nenpòt imaj ka parèt anfas ou. Nou ap genyen kounye a la wè, w ap genyen tout videyo w te genyen deja, oubyen videyo w poko edite, sa w edite, epi w fè klik sou yo. Nou pran fè egzanp. M fè klik sou premye a, wè jan n ap gade a la, m fè klik sou premye videyo a. Sa se yon videyo m te pibliye sou chanèl la pa twò lontan sa. M fè klik sou li pou m moutre w lè w rive nan VN men kisa w fè. Kounye a nou pral eseye kreye pwojè nou an. Gade kounye a lè m retounen, wè ti siy plis sa bò dwat lan pa anba. Nou te eksplike sa deja, kounye a nou pral moutre kòman pou ekri sou videyo a. La, nou di, nou gen ti kote sizo a ye a, ou fè klik sou sizo a, lè w fin fè klik sou ti siy plis lan. Kounye a la, ou parèt, ou jwenn, ou retwouve w nan galri telefòn ou, ou nan galri konpyoutè w la. Lè n ap gade anlè a la, n ap bò, anlè bò goch, n ap wè ki di videyo, ou wè li ekri, li limen. Lefètke l limen, nou fè klik sou li, se tout videyo ou genyen yo. Lefètke videyo ki limen, tout sa w ap gade la se videyo. Kounye a m fè klik sou foto. Pandan m fè klik sou foto, tout sa w ap gade yo la se foto ke w genyen ki sou telefòn ou oubyen ki sou konpyoutè w la nan galri telefòn ou. Kounye a la, nou menm kòm nou pral eksplike kòman w ka rive ekri sou aplikasyon gratwit sa, kounye a m pral moutre nou lè ou chwazi foto oubyen w chwazi videyo sa w pral chwazi pou ekri sou li a, depi, an nou pran egzanp, ou di bon, e imaj m ap chwazi, se foto m ap chwazi, m di mon premye foto m chwazi, pa bliye nou te eksplike sa deja, kòman w te ka edite sou aplikasyon sa. Kounye a la tout kote ki gen nimewo, m di nimewo 1, 2, 3, chak sa m chwazi yo, wè, gen yon nimewo ki moute sou li. Kounye a la w ap kontinye chwazi, w ap pase ti dwèt ou sou ekran an pou chache imaj ou bezwen an, oubyen videyo ou bezwen an, si se sou videyo ou te ye. Kounye a w ap kontinye fè klik. Pa bliye non, ti flèch anba a, lè n ap gade anba nèt, anba nèt, n ap gade bò dwat, anba nèt, yon ti flèch, yon ti kadran ble, men gen yon ti flèch blan ladan l. Ti flèch blan sa a bay vè ladwat. Kounye a la, ou di, m ap gade kounye a la, m fè ti flèch sa a, pandan m ap chwazi imaj lan, m konnen ti flèch sa a, e li k pral bezwen. Sanzatann, depi m fin chwazi tout imaj mwen yo, m ap fè klik sou ti flèch la. Depi m fè klik sou ti flèch la pou m al parèt sou tablo VN nan, pou m al parèt sou tout kote, tout sa m ka fè sou VN nan, m pral gen opsyon yo. Men lè m fin chwazi, m fè klik sou ti flèch la. Epi kounye a, men sa se premye imaj ke m te chwazi a. Pou ekri sou VN, kounye a nou rive nan manman koze a, pou rive ekri sou VN, ou wè tout imaj ou te chwazi yo, lè w rive kounye a fò w revize, ou fè klik sou ti flèch ki nan mitan, bon, tankou jan lè w ap pase yon nenpòt videyo, nenpòt CD, kounye a la w ap pase yo, pandan w ap pase tout, wè, ti flèch sa ki nan mitan an, lè w bezwen l, ou fè klik, lè w bezwen kanpe l. Kounye a la, lè m fin pase tout imaj m te chwazi yo, ou wè nan fen an genyen yon pati ki nwa. Pati ki nwa sa fò m elimine l. Pou m elimine pati ki nwa sa, se fè ti ekran jòn nan rive sou li. Kounye a, m ap gade bò dwat anba, bò dwat, w ap wè yon ti poubèl, fè klik sou ti poubèl la, epi w delete. Ou delete pati nwa sa. Paske si w pa delete pati nwa sa, nan videyo la pati nwa a pral parèt. Pou l pa parèt, kounye a ou delete li. Konsa tou si w te bezwen delete yon imaj, sa yo nou te wè yo deja nan premye videyo nou te fè sou VN nan. Si w te bezwen delete yon imaj, se menm bagay la w t ap fè. Mete ti kadran jòn nan sou li, epi ou fè klik sou ti poubèl la. Ebyen kounye a nou pral ekri. Wi, nan premye pati ki anlè a, ou wè tankou nan, lè w ap gad imaj lan, w ap gad anlè, premye liy ki anlè a, e ou si w fè klik sou li, se konsa w ap wè l. W ap wè sa se si w t ap chwazi yon imaj. Ou wè premye klik ki anlè a ki gen yon ti siy plis, gade byen, kote ti jòn sa ye a, voye je w anlè pou w wè. L ap di w konsa, e si w ta vle mete imaj. Ou wè la, W ap pran dezyèm kolòn nan. Dezyèm kolòn nan, orizontal, la m di konsa, m wè l di tèks, m wè l di yon T, gran T a se tèks li vle di, m fè klik kote ki di tèks lan, T a, epi m ap wè tout opsyon ki genyen pou m ekri. Wè tout sa yo n ap gade yo la, m ap eseye pase dwèt mwen pou m montre nou, wè tout sa yo n ap gade a la, se si tankou sa w pral ekri a, nenpòt sa w fè klik sou li la, sa vle di se konsa ekriti w lan pral parèt sou imaj ou bezwen ekri a. Wè n ap gade yon seri kote ki di boom lan, si m fè klik sou boom, nenpòt bagay mwen pral ekri a, l ap parèt nan fòm sa sou imaj mwen an oubyen sou videyo m lan. Tout sa w ap gade yo la a, se fòm ekriti lan li ye. M pral eseye kounye a chwazi youn avè nou. Sa m pral chwazi avè nou an, m ap pran plizyè egzanp. La a nou pran egzanp, si w moun yon liy ou ta vle ekri, la m fè klik sou Add a heading. Add a heading, la kounye a la sa vle di ajoute yon tit. Pou m ajoute yon tit nan videyo m lan, sa se tit m vle ajoute, m te gentan pa vle ajoute tit, m sèlman vle ekri nenpòt lòt bagay, m chwazi yon lòt. La m chwazi. Kounye a kote ki di Add a heading lan, ou fè klik sou Add a heading pou ka ekri. Depi w fè klik sou li kounye a, ou rive kote pou ekri a, w ap wè w genyen tekla a ki parèt anfas ou. Pandan w fè klik sou li, tekla sa kounye a la, ou kòmanse chwazi, jan w nan chwazi a la, jan m ap ekri a, ou kòmanse teke dwèt ou pou ekri sa w bezwen ekri a, kote ki te di Add a heading. Ok, kounye a la, m pral eksplike yon bagay ki trè trè enpòtan. Tout sa w n ap ekri yo la, lè w fin ekri l, fòk, si w annik fin ekri l, ou kite l konsa, sa w ekri a p ap parèt sou tèt imaj lan kote w bezwen ekri a. Tankou imaj sa n ap gade a, ou wè nou imaj yon kay n ap gade. M di kanal Noël J. NL. Kounye a la, ou wè imaj kay sa, m vle ekri kanal Noël J. NL sou li. Lè m fin ekri sa, pou m seleksyone sa m ekri a pou l rete, gade pou gon ti flèch pou fè klik pou w ka rive seleksyone li a, ou ba l oke a sa w te ekri a. Voye je nou kote ki genyen P a. Lè w gade P, sou tèt P a, n ap wè gen yon mikwo. Kote w wè mikwo a, voye je w sou tèt mikwo a. Pi wo, w ap wè yon ti flèch, yon tilde. Yon tilde, yon flèch, chak moun ka rele l jan w vle. Kounye a la, ti flèch sa a, se li k pral bay aksè a sa w sot ekri a pou l ka rete sou ekran an. Si w fin ekri tout sa w bezwen ekri a, epi ou pa peze ti flèch sa a, konnen sa w ekri a p ap moute, li p ap janm moute, paske se li ki sanse ou seleksyone sa ou ekri a, ou di wi ou bezwen l kounye a. Talè nou pral montre kòman pou w ka rive bouje. Ou wè m fè klik sou li kounye a. Osito ke ou fè klik sou li, li moute kounye a. Ou wè, lè w ap gade, w ap wè sou, li gentan moute nan VN, w ap gade, kounye a la pou li montre w kòman pou w ka rive fè sa w bezwen. An nou pran egzanp, si w ta bezwen agrandi l, ou fè l pi, ou fè sa w bezwen ekri a. Ou wè, lè m fin ekri, e sou yon sèl imaj li rete. Kounye a, si m bezwen fè l parèt sou plis imaj, sa m ekri a, Canal Noël J. Prénel, Está en Tigre, Ciudad Argentina. M fè klik sou li kote m te ekri a. Ou wè, depi w fè klik kote w te ekri a, vin gen de ti flèch. Yon ti flèch bò goch, yon ti flèch bò dwat. Ebyen, kounye a, sa k pase? Ou di, a bon. Kounye a la, lè w fè klik sou sa w te ekri a, la m ap fè yon ti egzèsis avè nou. Lè m fè klik sou sa m te ekri a, la m vle korije yon bagay. Se pou de rezon w ka fè klik lan. Premye rezon an, se si w bezwen korije yon bagay nan sa w te ekri a. Dezyèm rezon an, se si w bezwen sa w ekri a, ou pa vle l rete sou yon sèl imaj, ou vle l rete sou de, twa, kat imaj, paske gen yon fason w ka agrandi l. Sèlman pou seleksyone l, pou ka fè l rete sou plizyè imaj, oubyen pou fè koreksyon, se fè klik sou, al gade sou ekran kote sa w ekri a e ou bezwen korije a, fè klik sou li. Depi w fè klik sou li, epi w ap wè li ba w opsyon an ankò pou ekri a. Lè l ba w opsyon pou ekri a, ou menm kounye a, w ap sèvi avèk ti flèch sa a. Bon, jan w wè ou konn abitye ekri lè w ap delete la, ou sèvi avèk menm ti flèch sa a ki bay bò goch lan, epi w ap wè w ap delete. Ou wè, m di Ciudad de, kounye a la m delete, wè, delete, m pa vle di Ciudad de ankò, m di Ciudad del, la m fè yon erè toujou, m di Snado, E pa Snado m te vle ekri, kounye a m retounen, kounye a m di der, wè, del, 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 Ciudad Tigre, Ciudad del, m di le del la, epi m di m kite es un, es, está en Tigre Ciudad. Kounye a la, men ni, wè, nou wè jan ekriti m lan ap deplase? Pou deplase ekriti lan, depi w te fin seleksyone la ti flèch lan pou deplase ekriti lan, se men kijan w ap fè sa. Se mete dwèt gwo pous ou sou ekriti lan, epi bouje dwèt gwo pous lan. Wè, bouje l. Kounye a m pral agrandi sa m ekri a, m pral mete l sou plis, m pral ekri l, m pral mete l sou plis imaj. Pou m mete l sou plis imaj, m fè klik sou li, e wè, kounye a m mete dwèt mwen sou ti, depi w fè klik sou li, ou vin gon opsyon, vin gon ti flèch vè bò goch, yon ti flèch bò dwat, kounye a ou mete dwèt ou sou ti flèch la, sa nou te ansenye l deja, ou mete dwèt ou kote ti flèch la ye a, epi w kouri dwèt ou, ou pa leve dwèt la non, ou kouri dwèt ou, wè, sa yon pakèt lòt imaj kote menm kanal Noël J. Prenel la, m seleksyone imaj sa, m seleksyone kanal Noël J. Prenel la sou plis imaj. Kounye a la, m kite l la, m vle ekri yon lòt bagay. M vle ekri yon lòt bagay sou imaj la, e sou lòt imaj mwen genyen yo. M pa vle kite menm sa m te ekri a. Epi m seleksyone l tou, m ale kote k di T a ye a. Sonje T a se nan dezyèm kolòn li ye. Dezyèm kolòn. E pati orizontal la, fè klik, ou fè klik, ou wè, premye kolòn lan ki sou tèt imaj lan, m pa fè klik la, si w fè klik la, se yon imaj ou pral chwazi nan galri w la pou w mete sou imaj sa w genyen nan videyo a. La kounye a m fè klik sou dezyèm kolòn lan, epi kounye a la m chwazi e tip dekriti lan. Ou wè sa? Se yon tip dekriti m te chwazi, ou wè ki fòm li genyen. Lè m al gade nan tout kote ekriti yo ye a, m chwazi fòm sa. Ou te gen dwa pa vle chwazi swa fòm sa ou menm, ou te chwazi nenpòt lòt fòm. M ap mande chak moun, ou gen dwa wè kounye a la m ap ekri. Ou chak moun ki genyen chanèl nan YouTube, men sa w ka fè. Eseye antre nan VN nan, jan m te montre kòman pou w antre, kòman pou ou chwazi, ou fè l. Nan premye videyo a, si yon moun poko wè l, ou ka al chache l nan chanèl la, w ap wè videyo sou yon aplikasyon gratis. Epi kounye a, ou menm, ou eseye di, bon, m eseye fè egzèsis la. Ou ka fè egzèsis la san ke pa yon videyo ou pral upload. Kounye a la, ou ale, ou al fè tout sa m ap di yo la. Ou wè, lè m fin ekri sa, m di Massa es de Tigre. Massa se non yon moun, yon senatè nan vil sa. Ebyen, ou wè kounye a pou ka rive deplase imaj ou a konsa, men kijan w ap deplase imaj lan, se mete dwèt gwo pous ou sou li, fè yon ti peze l, ou wè, mete l, si w vle mete l nan mitan, ou mete l bò dwat, ou mete l bò nan mitan, bò goch, men pou ka mete l nan mitan, mete bò goch, mete bò dwat, fòk ou kenbe l, kenbe l. Si w annik kite l ale, ou p ap ka mete l non, ou p ap ka mete l kote w bezwen an non, pa kite l ale. Se mete dwèt ou sou li, men pa leve dwèt ou. Kenbe l la, kenbe dwèt ou sou li. Li gen dwa se le pouce, l'index, ou ka mete lendèks sou imaj lan. Kounye a la, lè w mete lendèks sou sa w te ekri a, kounye a la, depi ou fin met dwèt sou li, kenbe l la. Epi mete l nan mitan, mete l sou bò goch, mete l sou bò dwat, mete l anba, mete l anlè. W ap chwazi kote ide w di w mete l la. Men pou w ka mete l kote w vle a, fòk ou kenbe l. Oke, se konsa. Kounye a nou fin ekri sa, premye pati sa. Nou pral chwazi yon lòt fòm dekriti. La nou nan de fòm dekriti. Ou wè, nou te pran heading, nou pran yon fòm, kounye a nou chwazi yon lòt. Fòm sa li menm se pou lè w ap mete yon tèks. Epi w ap tou wè kisa l di tou. L ap ekri yon bagay, sa l ap ekri a, ou menm w ap di, oubyen w ap wè fòm lan, fòm ekriti lan, w ap di m renmen fòm ekriti sa. Epi kounye a la, nou pral montre pati sa kijan w fè l. M ap ekri, m ap ekri. Chonje, gen de revizyon n ap fè la. Voye je w sou kote k di, kote P a ekri a nan ekran w lan, w ap wè yon ti mikwo. Anlè ti mikwo a gen yon ti flèch. Tout sa n ap ekri yo la, se ekri yo pandan w ap ekri l, men konnen ti flèch sa k pral seleksyone sa w ap ekri a. Kounye a, w ap ekri. Men, pandan w ap ekri tou, w ap tou wè sa w ap ekri a tou parèt anfas ou a. Tankou la m di konsa, Tigre es una ciudad turística. M di konsa, sabías eso? M di Tigre se yon vil, nou twò fè kou espanyòl la la. Tigre es una ciudad turística, sa vle di Tigre se yon vil touristik. M di, sabías eso? Èske w te konn sa? Kounye a la, pandan ke w ap ekri sa sou imaj ou a, n ap gade yon bato la, bato entènasyonal, kote moun ka monte l al flannen sou bato, ou konprann, kounye a e zòn touristik li ye. Kounye a la, pandan w ap fè ti de piblisite sa, oubyen w ap ekri sou imaj lan, sa w bezwen ekri a, fò m di nou sa tou. Ou te gen dwa kote w wè bato sa ye la, e pa bato w genyen non, se yon moun ki t ap pale. Li te gen dwa se yon moun k ap pale. Epi ou menm menm ou chwazi pou ekri sa moun nan ap di a. Ou wè? Se pou ekri sa moun nan ap di a anba l. Ou wè, pou w ka mete l kote w bezwen nan, tankou jan m te di. Peze ti dwèt gwo pous ou sou li. E moute l. Chonje m di, toujou kite dwèt la sou li. Pou w ka rive mete l byen, fòk ou kenbe l, kenbe l. Pa leve dwèt la, kenbe l. Ou moute l anwo, ou desann li, ou mete l nan mitan, ou mete l bò goch, ou mete l bò dwat. Kounye a la, men se ti dwèt la k ap fè travay sa a. W ap vire l tout kote w bezwen. Ou wè? Tout kote w bezwen, w ap vire l. Ebyen, se konsa, an gwo, mezanmi, e pou w ka rive avanse avè l. E kounye a la, pou a wè, m ap agrandi l, m ap agrandi l. Pou m agrandi l, m fè klik sou kote sa m te ekri a, epi m ap wè ti flèch vè goch lan, ti flèch vè bò dwat la, epi m avanse l, men ni, m avanse l nèt, m gen tout ti afè m byen nòmal. Ebyen, an gwo, mezanmi, an gwo, se konsa, n ap mande tout moun eseye al fè tip de pratik sa. Ou pa bezwen gen yon videyo pou ta di w konsa ou pral fè yon videyo, e lè ou pral fè videyo a ou pral fè sa. Pran telefòn ou, nan moman m ap pale la, pran telefòn ou, gade videyo a byen, epi ou menm w ap fè l konsa. Si gen yon moun ki poko abòne sou chanèl la, n ap mande pou w abòne sou chanèl la e pou w ka resevwa tout notifikasyon yo. Pa bliye nou gen yon kou nitrisyon sou chanèl la tou. Kou nitrisyon semèn k ap vini si Dye ve, n ap avanse avèk kou nitrisyon an. Chanèl la se yon chanèl popouri li ye. E jodi a se pou tèks, fason w ka ekri sou aplikasyon gratwit sa. La, apati de jodi a, m kwè tout moun kapab. Gon premye videyo m te fè deja, kòman w ka seleksyone oubyen kòman w ka chwazi, kòman w ka edite yon videyo sou aplikasyon sa. M ta swete moun ki pa t ko wè videyo sa yo, al gade l. Lè w fin gade premye videyo a, ou wè kòman w ka edite, epi kounye a la w vin gade sa an dezyèm, ou ka gade sa an premye tou, apre w ap retounen sou li, w ap vin gade sa an dezyèm pozisyon, kòman w ka ekri avèk aplikasyon gratis sa, paske mwen menm, m te gen anpil pwoblèm pou m te ekri, m te konsilte yon pakèt moun, pa gen youn ladan yo, m te menm sou yon gwoup menm, e gwoup sa, gen moun ki gen aksè pou pale ladan l, e pa gen youn nan yo ki te ka vrèman ban mwen ak eksplikasyon fason pou m te ekri. Nan chache m ap chache, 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 yon gwoup tèt chaje li ye, nan chache m ap chache, m rive jwenn fason pou mwen ekri vrèman sou aplikasyon an. M di Bondye mèsi paske se Bondye ki fè m jwenn ni fason m ka ekri sou aplikasyon an. Kounye a se tankou se te yon diskou ou t ap bay an fransè, ou vle ekri l an espanyòl, ou vle ekri l an anglè, e avèk aplikasyon sa ou ka rive fè l san pwoblèm. E sa moun pa t ka di m lan, pa t ka ansenye m lan sou ti gwoup tèt chaje a, men jounen jodi a, mwen rive mwen menm, e gran Dye Toupwisan fè m rive, fò m di l mèsi, paske l fè m jwenn fason pou m ekri sou aplikasyon an, san ke m pa t jwenn lòt moun ki eksplike m nan chache chache mwen jwenn li. Ebyen se te yon gran plezi mezanmi pou m te avè nou. Men la m chwazi yon lòt ekriti, wè yon ti ekriti kounye a, sa k di konsa, puedes, wè li di konsa, puedes pagar, e bon m delete li, ti ekriti sa, li bèl tou, e lè w al gade sou kote sou ekran w lan kote tout tip d'ekriti yo parèt la, w ap ka wè l, w ap wè kote lè l parèt, w ap wè l di w. Bon, kounye a lè w fin fè tout sa yo mezanmi, w ap chwazi l. W ap wè l parèt epi w chwazi l. Lè w fin fè tout sa yo, kounye a, w ap seleksyone imaj ou, epi w ap fè konnen w ap edite l. Pa bliye non, m te eksplike sa deja li menm, gade anlè, anlè w ap wè yon ti flèch, ou fè klik sou ti flèch la, kounye a la, sa, bon, sa se premye videyo nou te fè a, sa n ap gade a la, se transpòte w ap transpòte imaj lan sou ekran w lan. Depi w fin transpòte imaj lan sou ekran w lan, epi w ap wè, gon kote k pral di save, save, w ap save li, depi w fin save li, men pou w save li, pa bliye non, premye videyo a pou w gade, w ap gade anlè kote ki di save la. Ou wè la l di save to album. Kounye a l di save to album, ou fè klik sou li, kounye a ou genyen videyo la ki ale sou galri telefòn ou an. Lè l al sou galri telefòn ou an, ou wè si m fè klik sou li, w ap wè, ou wè l, kounye a depi w fin wè l, epi tout afè w anfòm. Ebyen mezanmi, m pa gen anyen ankò m ap di, men ni, ou wè la, kounye a ou chwazi l, ou gen l sou galri telefòn. Fò w al chache l sou galri telefòn ou an pou w wè ki kote l ye. Ebyen se te yon gran plezi m te sa.